Monchè, m jis kontan avè l. Ou voye madanm mwen la mwen menm. Ah, ou te banm ki madanm ou, baz? Oh shit! M pa konnen, man. So, m pa wè madanm ou non, baz. Se paske ou pa t janm. Sèlman ou te pale avè m lotrejou, man. Ou te di m bagay, m te di w al fè dyalòg avè l, men m pa wè madanm ou, baz. Madanm mwen pa la menm. M panse madanm mwen la dèyè. Non monchè oh. Madanm ou ta la m pa ta gentan rele w menn. E pa pou patnè m ou ye menn. Ou konnen pase menm. Ou rive la. Antre. Bonswa mesye. Bonswa. Salut madame. Ou ka chita madam. Wi madam kòm ou te ou genlè gen randevou la. Wi m gen randevou pou jodi an wi. Kilè nou te mete w? Jodi an menm egzat. Ok. De kisa ou rekonèt madam nan? Wi m te pase la deja wi. Ou wè la. Ah ok. Ou mèt bay kanò la. Sa w ap sèvi paske m okipe la mwen. Dakò. Ou wè sa k genyen, ou pa janm vin nan travay, se lè konsa w vin nan. Men, fè efò tanpri. Poukisa menm? Paske bagay yo anpil nan men m baz, dosye yo anpil nan men m baz. Èske pou viza menn, èske pou lòt bagay menn? Pale avè l menn. Madam, poukisa? Wi, pou viza wi. Ou te gentan depoze tout bagay ou la? Wi, m depoze. Ah bon, ok. Pou rive lakay la menm. M jwenn menn, se yon lòt moun ki nan kay la menn. Yo di m pa gen aksè pou anndan kay la menn. Di la menn. Kounya la m ap pale ak misye de misye menn. Ou konn tande nèg gen pwoblèm menn. Chè, si pwoblèm te konn fè moun fou menn, talè konsa m te fou deja. Kòm Bondye menn, genlè gon wout pou mwen menn se sa k fè menn m pako fou. W ap tande m? Ou wè sa gason ka bay madanm li, pa bay pèp li non. Se gason li ye, gason pa konn lach papa, ou tande? Chèche travay, ou tande non? Chèche, chèche gen plis kòb, ok, paske m pa konn fanm, dakò? Epi konsa fi a ap anvi wè w. Donk m pa ka rantre plis nan konvèsasyon paske m pa konn kisa w ap di ak ki sèk madanm, kisa k pase, non, ou tande non? Monchè, kòm e zanmi misye w ye menn, m ka tou esplike w. Sa vle di tout doulè gason se pou gason menn. Ok. Monchè, on fi m genyen menn, gen 6 mwa depi m pa t travay. Menn, fi a mete m cho menn pou m al chache travay. M chache travay, m pa jwenn travay jiskaske menn. Men èske fi a ap travay menm? Travay. Pandan 6 mwa? Nou tou de t ap travay. Non, li gen nenpòt 3 zan depi l ap travay. Ok, bon m pa la konprann. Pandan 6 mwa fi a sipòte w anndan kay? Wi. Ou pa janm chèche travay ou menm? M chache monchè bon. An pou fi a kite w, e banm pale avè w. An fi a kite w kòmsi la ou dezole konsa menm. Gason pa konn, on fanm ki kite w baz. Imaj mwen ba w. Fanm nan kite w se pou w kal chèche travay baz, ou tande, chèche travay. Pou w gen kòb epi fi a ap vin a ou menm. Men ou pa ka ap dezole kòmsi poutèt on fanm kite w. Wè nan moman an la baz, banm ba w mante yon fi isi baz. Fi a pa fon semèn non, fi a gen yon lòt nèg wi baz, ou tande. Se CMZ. Viza la sòti deja, m te sòti papye sa deja wi. Nan pami papye m te sòti. Bon, e kòman l rele menm? Yon ti pasyans pou m silvouplè. Dakò. Papye anpil, papye anpil. Ok. Se li menm. Men non. Sa se papye viza, sa se viza epi men montan kòb ou gen pou al peye nan bank lan. Dakò? Ou al peye epi bank la ap ba w yon resi avèk resi sa ou ale nan registro civil pou kapab poste yon kanè. Mèsi. Pou yon nouvo kanè. Ok. Yeah. Sa k fè m plis mal la men e pou timoun yo. Ah non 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 timoun tande timoun sa pi senp wap di ou anvi dòmi ak timoun yo non non ak fi a ou anvi dòmi ou wè la solisyon bèy ki senp li ye tande granmoun chèche travay chèche gen kòb ou tande ba timoun yo lajan wap wè timoun yo lè w vle lè dimanch wap pase weekend ak timoun yo fè ti tan ak timoun yo tande fi a ka kite w la jwenn yon lòt nèg pa bay tèt pwoblèm pou sa tande ok donk nèg gason si w chèche travay ok chèche travay epi. Konsa tou ka kite fi a tou tande bat pou imilye fi a. Epa koute konsèy misye ap ba yo la men. An nan mezi la men. So se konsèy sa wè m te ba ou a men, chèche wè madanm ou men, ou konprann? Misye se vye konsèy lap ba ou la men. Monchè, anben, lè nèg nan pwoblèm baz mwen, ou pran tout konsèy men. E konsèy ki pi bon pou ou a e nou ap bay la. Anben, konsèy mwen la chèche travay, ou tande, chèche travay. Vin ba nou baz. Bat pou fè kòb ok pou fi a ka renmen w. Si w pa gen lajan fanm pap renmen w. m sot ba w tout papye yo. Tout papye yo kòrèk. Mèsi. E viza a sòti. Mèt annik al peye nan bank lan. Epi w ap jwenn viza, dakò? Dakò, mèsi. Non, pa gen pwoblèm, cheri. E se sèvis nou la pou nou bay moun. Ok. Dakò. E kanè a, silvouplè? Ah! Mèsi anpil. Sa toujou fè nou konn erè, nou toujou bliye kanè moun nan. Sa pa yon pwoblèm, paske nou travay anpil, mesye. Sa pa yon pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil. Dakò, mèsi. Enben, pòte w byen. Nou menm tou. Dakò. Orevwa. Se pa moun ankò, men lè a rive, nou oblije. Pa gen pwoblèm non, si lè a rive, nou oblije. Bon, anfòm. Wi, se la. M pap ba w manti, se la m poze. Monchè, yon dam m ap chache menm, li disparèt depi lontan menm, m ap chache l m pa ka jwenn li. M pa konnen, kòm ou vye bò isi w rete menm, m ap montre w foto l, petèt ou ka fè m wè kiyès menm. Dam ou di menn? Pandan ke pa foto a ki enpòtan non, ou di m dam. Wi madanm mwen menm, li disparèt ap de pitit menm. M pa rekonèt manzè non mwen menm. Jiska prezan. Moun ou di m nan. M pa janm kwaze avè moun konsa sou wout li. La menm, m konnen w te ka ban m bon enfòmasyon menm. Paske menm, m sispèk menm, yo di m, m pa konnen menm, yo di m se lan zòn sa yo manmzèl te fè. Men baz mwen, m ap chache l la byen lontan men m pa ka jwenn li. M pa konn kisa m fè nan sa non menn, sa n ap fè menm? Non mwen m pap ba w manti non frè, paske m kanpe la, se yon patnè ki fè m vin kanpe la. M kite kay mwen, kay madanm mwen, m vin la menn. Ah ben ou pa ret nan zòn nan? E la m rete menn, m kite kay mwen m soti. Ou konprann? M vin tann misye la menn, misye di nou pral soti, jiskaprezan m poko janm wè misye. M pap di l blo m non, ou konn bagay yo. Ebyen ok baz mwen, sa n ap fè? Pa gen pwoblèm non. Nou te anlè la nou baz mwen. Ok nou byen mesye. Dakò baz, mèsi wi menn. M ta swete pou nou jwenn manzè. Ah Bondye beni. Ya. Gade mesye sa yo rive sou mwen la menn. Se kòmsi yonn nan nèg ki gen pwoblèm wi m pap baw manti paske nèg yo rive sou mwen nèg yo tèlman kòmsi gen yon bagay kap trakase nèg yo m pa konprann menm m pap baw manti nèg yo ap chache madanm yo sa fè mal antanke de gason m ye sa fè mal m vin prese nan sa map panse pou m ye a. Yo sak gen? Yo oh sak gen frè? Bon se wap pale pou kòw. Yo e pa pale pou kò non zantray. M te okipe. E granmoun ki non wi menn. Ou soti. M te ba w yon lè, sa ka rive, ou te ka gon pwoblèm nan wout la tou. Èske w konn sa k fè m pa t rive? Mete m kanpe la. Sa k fè w pa mande sa k fè m pa t rive la tou? Hein? Kite m esplike w, ok. Ya pale, pale, pale. E patnè m ou ye, nou pa pral nan diskisyon. Kote nou prale a, m deja konnen li enpòtan. Men, ban m di w. Yo, m jwenn 2 mesye k vin la menm, k ap pale m de ke si m pa wè madanm yo pase la nan zòn nan. Ebyen, jan m konprann nan, Monchè, nèg dezole man, ou konn tande dezole menm, nèg dezole. Kote m tande nou ayisyen la menm? Ayisyen la menm, kote? Atansyon an pa, ou atansyon man. Gade man. Ou pase la nan zòn nan. Ebyen jan m konprann la, ou konn top top madanm nèg yo, yo vin mande w pou yo. Pa fè sa menn. Èske w ka ban m yon ti apèsi de moun k ap antre madanm mwen an? Madanm ou poko di. Non, sè madanm mwen isit la. Madanm ou poko di m anyen, men de tout fason, si l di m yon bagay, kòm e zanmi m ou ye, ou se mari l, mwen ka ba w kèk ti bagay nan bagay yo di. Non, m te ka dakò sa. Wè, se youn nan rezon k fè ke m p ap ba w manti. Mwen menm, madanm mwen, m renmen l. Men mwen, mwen pou pye l pran, m pa rapò avè l. Mwen m pa dakò, m pa dakò sa menm menm menm. Wi men, fi a e madanm ou li ye, li dwe tande w, nan relasyon nou yonn dwe tande lòt. A sa, relasyon ap kraze men. Ou wè jodi a la? Ye la baz mwen. Bon, talè, talè m ap rele w, m gen de nèg ki vin kote m la. Ke la baz? Nou anfòm. Mwen poze baz. Wi, m wè nou ak ansanm la, nou te bezwen m la? Eskize m si m deranje w wi baz. Chaje man. Chè man, eskize ankò wi baz. Pa gen pwoblèm. Chè, tou ayisyen m la pou ede tout ayisyen. Ok man. Yon dam m ap chache man ki se madanm mwen man. Ki sòti lakay li man byen lontan man. M ap chache li m pa janm ka jwenn li man. M pa konnen si e nan zòn nan la w rete m pa konnen. Bon, avan m kòmanse pou m prezante m, m se CMC, ajan CMC. Mwen ajan ye? Wi, sa vle di n ap travay nan òganizasyon, nou pa sèlman atis non. Nou gen òganizasyon nou la pou n ede tout grenn ayisyen ki nan pwoblèm. Oubyen tout lè, oubyen tout moman. Nou bezwen enfòmasyon yo klè nan moun nan epi pou n kapab jwe tout bagay. Ou di madanm ou disparèt kèk. Ap 2 timoun baz mwen. Konbyen tan sa genyen? Sa pral gen nenpòt 6 mwa konsa. 6 mwa. Ou gen non yo? Wi, tout bagay m gen foto. Bagay, foto. Sa. Kòman Non l konplè, non tout bagay. Ou mèt ban m non, kòm m pa gen ap pale sou nèg la. Ok. Mwen te ban non m avan m rele li pou m ka fè tout bagay. Kòman l rele menm? Ou gen foto kanè? Wi, m gen tout bagay. M ap annik ba w tout bagay sa yo nèt. Anben, Sèlman bay nimewo a epi. Ou mèt ban m nimewo, m ap met nimewo a pou ou. Anben, ok. M ap voye ba ou baz. Pa bay jodi a la non menn si. Pa gen pwoblèm, n ap jwenn solisyon. Monchè, si w fè sa pou mwen baz mwen, m p ap gen lajan m peye w non baz. W ap rele m epi ou gen enfòmasyon. W ap mete sou WhatsApp. Sou WhatsApp. Sou WhatsApp non. M ap voye ba yo ba ou tou baz. Kòman w rele menm? Mwen rele Michel. Ok, Michel. Wilky. Ebyen pa gen pwoblèm non mesye, nou byen tonbe wi. Monchè, mèsi anpil wi baz. Pa grav regle men. Epi m ap voye tout dosye. Pandan m nan wout la m ap tout fè fason m voye tout bagay. Voye, voye ban mwen epi mwen m ap pran enfòmasyon. Ok, baz. Mèsi anpil. Ya, tèt frèt. Ya, ok baz, respè baz. Ya. Kraze men. Ou wè jodi a la? Bon manti. Jodi a se dimanch se la wi. M te ka chita lakay mwen avèk madanm mwen pou m pran plezi. Yo bagay la tèlman domine m, li domine m anpil, anpil, anpil. Se domine w baz, m pa wè sa m ka di w. Sèl sa m pral bat vant madanm ou, epi tout sa l di m epi mwen m ap di w men. Se sèl sa m ka ede w pase. Ou serye? Wi men, pase fi a e madanm ou li ye, se ou k bat pou konvenk li, pou konn kisa l ap regle deyò a men. Pou sa prezan, zanmi m, e zanmi m. Ou wè si w fè sa pou mwen, e pa akolad m ap ba ou non, gen bagay mwen menm avè w nou ka rive fè, sa pa pale. Men ki pa gen pwoblèm. E zanmi m wi. Ebyen pa arete non. Nou pa arete nou koule. N ale, n ap fè wout la. Ooh Jezi gide m non Seyè avèk yon nèg anndan yon kay ki vire tounen se pale anpil pale anpil pale anpil anndan kay la oh petèt yon sèm map antre nan chili tèt chaje si tout moun te konn reflechi konsa ou di fanmi yo tap toujou ap pase mizè wi. Yo tap toujou pou renmen pou fanmi yo ap pase mizè. Ou vire tounen ou tande mesye a yon sèl bagay non non non. M gen kòb pou sa, map degaje m antre sèm pou kont mwen. Depi l vini, depi l vini li pap ka pale ankò paske l deja vini deja. Si l fache, l a fè l tounen bak Ayiti toujou. M pa kapab ankò. M pa ka viv san li menm. Wi, m pa ka viv san li menm mwen menm. Fòk li antre isi. Paske yo de sè a m genyen, m pa gen lòt ankò. Oh! Sa pa madanm mwen. Madanm ou, madanm ou vre wi.